Kisa w ap santi k ap fè w konnen ke se fyèv malarya? Paske malarya se yon maladi ki grav e mòtèl li ye. Li ka rive ba w gwo pwoblèm nan tèt, nan manb ou tou. Jan nou konn di malarya, nou konn rele l fyèv kokobe. Depi w gen fyèv malarya, yo pa dakò pou koupi kò w lè w ap dòmi, pou plwaye pye w, e menm rive nan koma. Aprè koma w ka menm mouri tou. Hello guys, Jere Sante m rantre lakay ou. Jan nou te pwomèt ou deja semèn dènyè, nou t ap vini avèk yon videyo pou ou ki pral pale sou malarya. Nan videyo pase a, nou te pale w de fyèv tifoyid. Si w pako gade videyo sa, li enpòtan pou w gade l avan ou gade videyo sa. Men kòman pou w abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan. Il suffit que ou gen yon telefòn e m konnen w genyen l deja. Ou pran telefòn nan, ou monte sou YouTube, ou ekri an bon kreyòl Jere Sante m, JERESANTEM. Depi w klike Jere Sante m, li monte. W ap wè an wouj, li make s'abonner oubyen subscribe si telefòn ou an an anglè. Depi w fin abone, w ap wè l chanje koulè, li p ap wouj ankò, l ap vin blan. E tou lè w fin abone, sonje pou w aktive ti klòch notifikasyon an. Si l ta sou pèsonalize pou w mete l sou tous pou w ka jwenn tout tout videyo nou lage nèt k ap bon pou sante w. Si w pa gen malarya deja, kanmenm ou gen yon moun nan fanmi w, nan antouraj ou ki fè fyèv sa deja. Ebyen, kòman w ka pran l? Kòman tou ou ka pwoteje tèt ou kont malarya? E kisa ki bay malarya? Ebyen nan videyo sa ou pral jwenn repons a tout kesyon sa yo, se pou sa Jere Sante m la pou ou. An nou gade ansanm kisa maladi sa a ye. Malarya li menm li se yon maladi parazitè, sa vle di yon maladi ki koze pa yon parazit. Parazit sa a ki bay malarya a, moun lan pran l lè yon moustik pike l, moustik sa a ki rele anofèl, ki se femèl marengwen jan nou rele a. Moustik sa a li menm lè l pike w, li lage yon toksin nan kò w oubyen yon mikwòb. Mikwòb sa a li menm li rele plasmodium. Genyen 4 tip ladan l nan plasmodium sa yo. Genyen plasmodium vivax, malariae, genyen plasmodium falciparum e ovale. Depi anofèl la fin pike w, li lage toksin nan oubyen mikwòb la nan kò w, li prale dirèkteman nan selil nan fwa yo pou yo ka miltipliye. E lòt sa k fèk fèt yo, yo pral atake globil wouj yo, y ap miltipliye, y ap vin plis toujou, jiskaske yo rive eksploze selil yo. Nou wè kòman anofèl la li menm li ka fè anpil dega nan kò nou. Depi l pike nou, li lage toksin nan, e toksin nan li menm li pral miltipliye, fè anpil lòt ti ze, sa pral vin koz nan anpil yo vin anpil la, sa pral vin koz selil yo, yo menm yo eksploze. Nou wè kòman lè nou pa pridan, nou kite marengwen mòde nou, kote sa ka ale lwen. Ki kote ou ka jwenn anofèl sa a ki ba ou malarya sa a? Jan m te di l deja, se femèl marengwen, jan nou toujou ap di, marengwen mòde nou, marengwen sesi, marengwen sela. Donk, kote ou ka pran l? Se lòske kote w rete a, nan milye kote w ap viv lan, toujou gen fatra, toujou gen ma dlo, dlo poze, depi gen se kote ki gen dlo k ap poze, w ap toujou jwenn marengwen, toujou gen ma dlo. Ou jete fatra atè, gen mamit lèt yo, lè nou jete yo, yo kenbe dlo, mamit e pat tomat, resipyan ki ka kenbe dlo, sa yo menm yo kreye marengwen. Yo kreye marengwen, se sa yo ki fè nou vin devlope sa ki rele fyèv malarya, se milye kote n ap viv. E anplis tou, anndan kay nou, si nou plen bagay ki kofre, ki gaye, oubyen yo jwenn kote pou yo fè nich yo plen marengwen, lè sa a, ou a risk pou devlope malarya. Moun ki a risk pou devlope malarya, se moun k ap vwayaje tanzantan nan zòn ki touche, ki toujou gen malarya, paske jiskaprezan gen kote y ap bat pou yo eradike malarya, pou yo elimine l. Konsa tou gen zòn ki andemik. Lè yo di andemik, sa vle di zòn sa a, li plen ka maladi sa a menm, gen plen moun ki genyen malarya ladan l. Donk, moun k ap pede vwayaje san rete soti nan zòn sa a al nan yon lòt zòn, madan Sara yo, jan yo toujou di, moun k ap fè komès ale tounen lòt bò. Donk, moun sa yo a risk pou yo devlope l, paske si m soti nan vil mwen an, pa gen malarya ladan l, m al nan yon lòt vil, yon moustik pike m. Donk, lè sa a, mwen menm, lè yo pike m, m se yon ka enpòte, sa vle di m pa pran malarya nan zòn pa m nan, men m pran l lòt kote, m vin avè l nan zòn pa m nan. Sa yo se moun ki a risk pou devlope malarya. Kisa w ap santi k ap fè w konnen ke se fyèv malarya? Premye bagay la, moun nan ap gen yon fyèv chak swa. Fyèv chak swa, l ap gen frison. Pandan moun nan gen fyèv, kò l cho, l ap gen frison, l ap tranble, l ap gen tèt fè mal, l ap gen menm noze, sa nou rele kè plen, l ka menm arive vomi tou. L ap gen senti fè mal, l ap gen yon feblès jeneralize, moun nan ap santi l fèb, li pa ka kanpe, li santi kòmsi moun nan santi l about, jan nou konn di an. Si moun nan ka genyen tou pwoblèm apeti, li pa ka manje, e l ap genyen vant fè mal tou. Si w ta remake tout siy sa yo lakay ou, ou pa sipoze pèdi tan pou al wè medsen, paske malarya se yon maladi ki grav e mòtèl li ye. Li ka rive ba w gwo pwoblèm nan tèt, nan manb ou tou. Jan nou konn di malarya, nou konn rele l fyèv kokobe. Depi w gen fyèv malarya, yo pa dakò pou koupi kò w lè w ap dòmi, pou plwaye pye w. Donk, depi w remake ou gen tout sentom sa yo, oubyen yon moun lakay ou, se al wè doktè rapid rapid, paske l ka ba w gwo pwoblèm nan tèt e menm rive nan koma. Aprè koma ou ka menm mouri tou. Jan m di nou an, si nou remake tout siy sa yo m sot di nou an, se ale kay doktè. Men si ou wè ou gen yon fyèv chak swa, tout sa ou fè fyèv la pa janm pase, fyèv la toujou ap monte e sitou chak swa ou wè fyèv la toujou ap pèsiste e ou santi ou gen frison, pa rete gade sa, se kouri al kay doktè paske sa a li menm se siy prensipal fyèv malarya li ye. Depi w ap plenyen fyèv la chak swa, wè m fokis sou sa, fyèv chak swa avèk frison, se kouri al kay doktè pou yo ka fè prizanchaj la pou ou. Lè ou al kay doktè a, l ap ba w fè yon tès malarya. Tès sa a li menm, se li menm ki pral konfime. Paske m toujou di nou sa, nou ka gen tout siy d'alerte yo vre, tout siy sa yo, men se lè w al lopital yo fè egzamen laboratwa yo pral konfime si se sa vrèman. Paske anpil fwa gen de siy e sentom yon moun konn emèt pou yon maladi, epi lè w al kay doktè, li fè egzamen pou ou, se pa sa. Men esansyèl la, gen siy ki pa ka pa la nan yon maladi, depi ou santi l, fò w al kay doktè pou l ka fè egzamen pou ou, pou l konfime se sa. Kòman ou ka pwoteje tèt ou kont malarya oubyen kòman ou ka fè prevansyon kont fyèv sa? Premye bagay pou w fè se evite ma dlo. Evite ma dlo, pa kite dlo chita devan lakay ou, nan riyèl kote w rete, zòn nan. Fè kòmsi de mouvman antre nou pou nou evite sa yo paske yo ka ba nou gwo pwoblèm. Mete sab, bouche tou dlo yo, gravye, bouche tou dlo yo yon fason pou nou ka evite marengwen vin fè nich yo la. Aprè sa, lòt bagay ou ka fè, se lè w ap jete mamit lèt, mamit pat tomat, resipyan ki ka kenbe dlo yo, toujou tyen aske w fè twou ladan yo. Si w fè twou ladan yo, sou kote yo, sa ap evite yo kenbe dlo pou vin kreye marengwen. Lè yo kenbe dlo, yo ka vin kale marengwen, marengwen sa yo, y ap gaye nan tout zòn nan. E sa k fè chak moun k ap itilize yo dwe konn sa, swa nou jete yo yon kote ki elwanye, oubyen nou fè twou ladan yo, si se bò lakay nou, nou lage yo konsa. Men nou konnen jete fatra tou prè nou kote n ap viv la, se pa yon bagay ki bon pou sante nou. Aprè sa, e itilizasyon moustikè. Si w remake nan milye ou ap viv lan kote w rete an, gen anpil marengwen, itilize moustikè, genyen moustikè ki enprenye menm ki fèt pou sa. Donk, w ap itilize moustikè pou evite marengwen mòde w, paske lè y ap vole, jan moun yo konn di an, ou pa konn mal, ou pa konn femèl, ou pa konnen sa k ap ba w, e sa ki anofèl la k ap vin pike w pou lage toksin nan ki pou ba w malarya, ou pa konnen l. E sa k fè w oblije fè yon prevansyon global, ou itilize moustikè yon fason pou pa gen rapò avèk marengwen ditou, ditou. Fyèv malarya li diferan avèk tifoyid, li pa kontajyez, sa vle di si m genyen l, m ba w lamen w al pote men w nan bouch ou, sa pa ka fè w genyen l, oke. Se yon moustik ki vektè a ki pran l nan mwen, li pote l ba ou. Donk mwen menm si m deja kontamine, yon moustik vin pike m epi l al pike w tou, lè sa ou ka devlope malarya, men li pa kontajyez pou di w p ap kole avè m paske m gen malarya, ou p ap bwè nan menm bagay avè m paske m gen malarya, ki nètman diferan. Malarya li menm li pa konsa. An gwo, se tout sa mwen te pote pou nou jodi an sou maladi ki rele malarya. Ou konnen deja, pa ezite fè sijesyon si w gen yon bagay ou wè nou pa di, ou konnen de maladi an, ou ka toujou di l. E ou menm ki gen yon kesyon, yon bagay ou pa fin klè, ou ka toujou fè nou part de sa nan yon kòmantè. Jan nou konnen l deja, mwen toujou santi m kontan pou m fè ti pale avè nou sou zafè lasante. E malarya yon maladi ki andemik, k ap bay anpil, anpil pwoblèm ke ministè sante piblik pako ka eradike, pako ka elimine, y ap fè anpil efò pou sa. Donk li enpòtan pou m te alète w de siy sa yo, si w santi yo, de tout sa maladi a ka bay. Gen yon lòt bagay ankò mwen pa sonje pale nou de li, se konplikasyon yo. Donk si w al lopital, yo dyagnostike, yo di ke w gen malarya, yo ba w fè tretman, ou sipoze swiv tretman an alalèt. Tout sa medsen an di w pou w pran, ou dwe respekte lè yo, pran tout medikaman yo di w pran. Sinon, sa ka vin fè ke ou vin gen paralizi, ou pa ka mache. Jan nou souvan di l nan langaj nou an, fyèv malarya se fyèv kokobe. Pou sa ki gen rapò avèk konplikasyon malarya a, li kapab bay anemi sevè, ki ka fè nou pèdi nan globil wouj nou. Lòt bagay ankò li ka fè, li ka bay fatig, yon fatig ki tèlman grav, ki sa nou rele asteni an, moun nan ap toujou santi l fatige, li p ap santi l nòmal. E pou ale pi lwen, paske se yon fyèv ki ka menm monte nan 40 degre Sèlsiyis, li ka fè w vin gen konvilsyon, sa nou rele kriz, moun nan ap krize, ki ka fè l rive nan stad koma. Se tout sa yo malarya kapab bay kòm konplikasyon. Li enpòtan, lè w al kay doktè, li fè w konnen se malarya ou fè, pou w swiv tout sa l di w. Pa di w p ap pran medikaman sa, paske li fè w vomi, paske li fè w sesi, li fè w sela, paske tout medikaman gen efè segondè yo, ou sipoze admèt sa. Aksepte ke ou malad, aksepte pou w pran medikaman, nan yon ti tan, sa ap oke. Si toutfwa w ap fè neglijans, w ap fè tout vi w, w ap soufri e gen yon lè k ap rive, ou p ap gen rezistans ankò, lè sa w ap oblije di babay mond sa. Ok, mèsi anpil a tout moun ki te pran tan yo pou yo te gade videyo a jiska lafen. M espere ke n ap rewè ankò pou yon lòt pi bèl videyo.